Ey, poko, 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 ann fè kouri, ann fè yo wè nou se nou menm. N ap fè wè. Ann fè wè figi nou, ey! Ann fè wè figi nou. Gade, kaka. Dekouvri, dekouvri pa la. Wè figi. Oh! Ban m di nou, sa sa ye la? M pa konprann, non m pa konprann, sa sa ye la? Pou, ay, non, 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 non. Ou rekonèt yo? Sa sa ye la? Pou, ey, poukò, sa nou fè, poukò sa, ki kaka nou fè la? Ah! Ki kaka nou fè la m mande tankou kaka mesye? Lajan m deyò, kisa n fè la m mande tankou ken, sa poko sa k pase la? Poko m ap pran esplikasyon nan men nou. Medam yo tounen la yo sove. Gad yon koze. M pa ka kwè sa. DG a pa fè sa. Chita, chita. Vin Leve, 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 leve. Kòman n fè la? Kòman n fè la? Gade gason kite fanm mare yo. Nou te pran medam yo. Gade koze. Demare kay la non Gabriela, demare nou. Chita, chita, chita. Poukò sa k pase nou la? Poukò sa k pase yo la? Sa k pase nou la? Mwen konn koze. Koze. Ah, men sa, men sa. Gade gason. Non, se de bagay serye wi. Ah, ah, ah. E poukò, e non, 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 ban m ti esplikasyon, m poko ka konprann. Poko, poko, kite yo la, kite yo la. Gade koze. Non, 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 poko. Sa k pase la menm, sa k pase? Kòman pa, woy! Sa k pase, kòman fè pou m fè jwenn la? Paske pa konnen si sa m te gen avèk nou. Non, non, se apèn m rantre la, m santi m al tonbe sou. Esplikasyon, m pa ka konprann sa k ap fèt la, sa k ap fèt, m konnen poko, poko, se nou medam yo, osinon se aksyon nou pou n pran lajan m nan. M pa konnen non, se pandan m ap rantre la, m santi m pran kou nan do, m tou tonbe la, konsa m santi yo vide sou mwen, mwen pa gen konesans ankò menm nan sa k ap pase. Ban m di nou, sa poko, devan lajan m pa konn nan grende avèk moun, devan lajan m pa jwe ak kòb, mwen tande di sa m di w, m peye kòb mwen, an nou tenten, ou gade kòman se fè m nève wi. Nan m se tenten sa m renmen mwen. Tenten mesye, sa k fè m la? Kisa k fè m la? M pa ka tande sa l ap di la, m poko gade jèn gason, kiyès ki ba nou kou sa? Kèk ti dam nan men. An nou kòmanse fè m nève, ou kòmanse fè m nève wi, ou kòmanse fè m nève, ou kòmanse fè m nève. Se pandan la nou fin pran ti dam nan la, m santi m pran yon kou la menm. Bon, bon, m santi m nève menm, wè. Wè, se sa m di nan, kraze tèt mwen mawon sa la. M ap kraze tèt, pale byen, pale byen, pale byen, lajan m deyò, lajan m deyò. Lajan m deyò, m bezwen lajan. Sa k pase? Se ladan ti dam ki te chita, se ladan ti dam. Kote l? Men kote l? Kòman nou fè la? Kòman n fè la? Yo, men nou te mare, nou te mare la. Talè, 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 talè. Kounye a, ki kou nou pral fè pou nou ban manzè? Paske mwen m bezwen, m fin deside m pou m vini la. Nou rele m papa nou kote byen mwen la. Bon mwen menm devan lajan m, devan lajan m m pa jwe ak pèsonn. Ou tande devan kòb mwen m pa jwe ak pèsonn. M pa ka konprann sa k ap pase la non. M gentan santi tèt mwen ap fè m mal. Bon men mwen menm konn bann lach sa yo. M te wè yo nan lari a, m panse se yon pakèt bon moun, yon pakèt moun serye yo te ye. Non, m te wè ti manzè atè la, ti manzè atè la. Ti meyè a te ye a, ti meyè a. Epi gade, gade sa, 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 sa. Sa, sa, wi. Sa, sa. Ey, lè w pa se. Ey, ey, lajan m konnen tande menm, lajan mwen konnen menm. Ey, ou konnen sa k pase? E pa kòm m pa jwe. Gade m, gade m, gade m. Ou konn sa k pase? N ap kale m lajan m. Nou de a mete bouda nou ansanm pou nou ban m lajan m. M pa nan, m pa bezwen konnen mete dèyè nou ansanm pou nou ban m lajan. Ban m lajan. Dayè, kote gran baz? Kote mesye gran baz? M pa la misye, m pa la misye. Kiyès? Nou pa Jan konnen pral byen pase la. M konnen pral byen pase. byen bare. Moun la te fini renmen. Sa k rèd la, ou gentan pran bon kou. Mwen jan m ap mache sou li, mwen se sou fi a m ap mache li. Non, son kou m pran, yo ban m yon kou m pa konnen, misye ta pipi. Misye ta pipi li kite m la, yo ban m yon kou m pa konnen, se twò. Mwen santi m nève. Epi manzè fè la menm. Yo sanble de valpa. Wè lajan nan? Lajan nan m pa manje lajan paske yo menm devan kòb mwen m pa jwe. M pa jwe devan kòb mwen non, si w pa t konn sa chnay pale kiyès ki mwen an. Gade kòb mwen pa pèdi anyen. Sa pou di pa pran, pa pran menm. Manzè pa pèdi lajan nan, m pa pèdi pa m nan. E pa la misye, pa la misye, paske misye te kontakte m, nan baz mwen trankil menm. Pa nan cheri a, pa nan kesyon cheri, pa nan planifikasyon. Nou pral kole tèt nou ansanm, konbyen ki te la, men nou twa, pou nou twa mete kòb Lè w wè yo pa konnen, mwen m te konn son gang li te ye. Mwen menm, ou konnen sa k pase, m pa pèdi lajan. Mwen pral jwenn ansanm avèk bòs la, avèk mesye m te pale a, avèk moun m te pale a, pou nou met ansanm pou nou ban m lajan. Donk la, m pa pèdi tan la pou mwen, paske mwen nou la de bagay, de voryen, de voryen. Ban m pran valiz mwen, m ale. Paske fè lè, ou gade eta w, gade eta w. Bon sa yo, pou moun pran yo mete yo nan kay. Pase wi. Pase. Pa di m sa bagay sa w panse non. Pitit o, e m pa wè kòman m pral di moun mwen yo konsa. Madanm sa m konnen l pral deranchene sou mwen. E mwen menm m just ap imajine kòman poukisa yo kidnape m. Pitit o, m pa konnen sa m ap fè vin di manman w sa la menm. Non madanm sa debòde la, li pral bay ti gason an tout chay pote. E sa k pi bèl la, m ap tann apèl Richie, li pa janm vini. Bagay sa vrèman vrèman lèd se vre men de tout fason fò nou di l sa, de tout fason nou pa ka sere l sa non, fò nou di l sa. Kòman w pral di madanm sa pa ka. Mwen menm si ke w pa ka di l mwen menm fò m di l, m ap oblije di l sa. Ou pral di l avè li. M ap pale ansanm avè l de sa, ou konn kòman madanm sa ye. Ou pou mwen wi. Ou konn kòman madanm sa ye. Mwen pral di madanm sa bann lang gen lwa moute l sou kont mwen la tout le Sentespri. Kisa w gen pou di m nan Valérie? Bon kisa? Sa k genyen? Di m nan. Kounye a la la pou w rete nan kwen ap tande pawòl moun. Non, bon m kwè w te di sa pa bon pa vle moun tande pou w te leve m pou moun pa tande pawòl moun. Kounye a la m wap fè sa. An jou w te kite douch sa la pou m pa t rantre fè travay la ni. Depi maten m wè w kouche w pa janm leve, kounye a si gon moun rantre ki vin wè w ki mande pou l al pipi, pou l jwenn douch la tèt anba. E douch la m t ap netwaye m tande n ap pale, fò nou di nou p ap ka di m sa, li di fò li di m sa. Kisa? Sa k pase? An kouche w kouche la son pwoblèm ki genyen pa rakonte m non. Sa k genyen? Di m non Valérie. Manmi Josie kalme w. Paske sa nou gen pou nou di la fò nou di w li pa vre? Wi. Fò m di w li. Tande byen. M tande n ap pale de kidnapin. Kidnapin sa m konn se Ayiti l ye. Viris sa antre Sendomeng tou? Di m non. Paske fòm moun yo n ap frekante a, m wè cheve trese sa yo, fòm bagay Richie ak on zèl sandal nan pye y, tout lasent jounen sa. E yo mete nou nan kidnapin? Di m non, di m sa k ap pase non pou m konnen si m pèdi nou, di m non. Kòman nou nan kidnapin? Nou pa nan kidnapin, manmi Josie. E kidnapin nan m tande nou reprann nan. Fon ti kalme w pou nou ka pale ansanm avè w. Anben di m non, di m non. Di m vit m gen travay m ap fè la. Pase chanm Djoun nan, m pa ka konprann li, chanm nan lèd fò m netwaye l, pase m wè Djoun pa janm leve, m pa konn sa li genyen. Di m non. Ok. Ou vle m esplike w? M ap esplike w. Esplike m silvouplè pitit fi m. Semèn pase, e tant mwen chita anndan, mwen tande yon zanmi Djounay la ki t ap rele m. Valérie! Valérie! Lè m sòti deyò a, m wè Faby. Faby di m konsa, vini pou m al ede Djonay la. Ki Faby sa? Faby, zanmi m nan inivèsite a. Kounye a li di m konsa. Pitit, pa gen tan, pa gen tan, yo kidnape Djonay la lòt bò a, pitit, ann ale, ann ale, pa gen tan, ann ale. Kote l di m sa, mwen menm sèl bagay m kouri pran, m kouri pran yon M pa tande, m pa tande sa w di. Kidnape yo kidnape l. Kidnape? Wi. Ooh Bondye yon sèl pitit la m genyen m tap fè se konsa. Sa w di m la Valérie? Wi, yo te kidnape l. Lè m rive anndan, vrèman mwen jwenn li, gen yon mesye kanpe, m jwenn li, yo mare de bra l anlè, yo bare bouch li. Se yon kout bwa m te gentan bay mesye a bò tèt li, li sot tonbe. Kote l sot tonbe a, aprè m ale m delage l pou nou ka pou nou ka ale. Vrèman yo te kidnape l. Bon mwen menm tèlman sezi bagay sa paske se premye fwa m wè yon bagay konsa. Valérie pitit mwen, Valérie se pa Bondye fè m te gen w la avè m pitit, malgre tout sa w ap fè m kenbe w la gras a ou Valérie ki fè m gen pitit mwen Richie, Richie, e Richie k fè yo kidnape pitit mwen li menm avèk akolit li menm, li menm, li menm, paske depi lè li te pran w deja. Richie pa isi non, Richie pati m pa konnen, Richie pa menm, m pa konnen. Ki kote? Li pran pòz li di w li nan kidnapin, li pran pòz li di w li pati pou pa konn sa l ap regle. Richie yon vòlè l ye wi. Wi, yon vòlè l ye. Wi. A m konnen, m konnen w ap pran pòz li pa vòlè vre. Richie sa m pa vle wè l, li menm ki koz. Bon kote w konn Richie manman sa? Gadon madanm. Ah se sa, se konsa w ap reponn mwen Valérie. Eskize m wi Valérie. June, Kote m konn Richie? Bon Richie m met fwa li vin lakay mwen, m mete li deyò. Sa sifi pou konnen pou konnen l se yon vòlè? Wi, m konnen l e m mande m mande enfòmasyon de li. Yo toujou vòlè. Bon, si e pa li ki kidnape w, ki moun? An se konsa m t ap pèdi pitit mwen la a? Manmi e de gang ki kidnape l. De gason. Ou konnen yo? Ou konnen yo? M wè gang yo. Richie k voye yo. Wi, li menm ki voye yo. Mwen Richie sa m pa vle wè l mwen menm. M pa vle wè Richie. Valérie, wi fè m mal vre. Valérie pitit fi m nan. E Bondye fè June te jwenn ou aah Valérie m santi m gen anpil amitye pou ou m renmen w Valérie m renmen w si pitit fi m nan ka la menm si li malad epi li vini li pa janm di m anyen ou tande. Li pa wè fason pou l te esplike w sa. Men se manman Valérie se manman June mwen ye yon sèl pitit la m genyen se pou li m ap goumen e pou li m ap redi si w gon pwoblèm se pou m konnen e m dwe al kay doktè avè l wi. M ta dwe al kay doktè avè li. Mesye, gade kòman m rate bèzè m pa pran li, gade kòman m rate. M pa t sipoze nan sèk mesye sa yo. A chak sa m fè, pote m mal, a m p ap pran fi sa, m p ap jwenn li. Sa nan tèt mwen m pa ka pa jwenn avè l. Kote m pa jwenn avè l la la, m gon lòt bagay nan tèt mwen. Kòm li gen pou l marye, si l pa marye, m ap jwenn ansanm avè l yon lòt kote. Paske li menm avè Richie gen plan pou yo sòti bò isi a kanmenm pou yo al fè vi yo. Kote l ye a m ap fè dèy. Kote l ye a fò m jwenn ansanm avè l. Wè, Valérie, m dwe al kay doktè avèk pitit mwen wi. Paske m pa konn si yo pa kouche l, m pa konn si pitit mwen pa malad nan moman la. M pa konnen, m pa konnen si m pa pèdi pitit mwen, si l pa pran maladi. Yo pa t kouche w? Men de tout fason fò w al lopital ansanm avèl. Wi nòmalman men ou pa konn si yo pa bay bwè bagay. Lè yo bay bwè vye tete yo a, lap yap kouche li pap konnen non. Li pap konnen si yo kouche l. M pral kay m pral chache konpè Jan pou li ka di m sa pou m fè avèk dosye sa paske mwen m pa konnen sa pou m fè. Men sèl sa m konnen mwen map jwenn avè Richie. Se li k koz. Ou pa bezwen ap gade m. Ou pa bezwen ap gade m. Talè m blo la ap vin gade m nan. Si w pa ta ranmase nonm sa m wè a, bagay m wè k ap mache tout jounen, mache achte manje moun kredi, w ap gade m anba? M ap bliye si w malad wi mwen menm. M ap bliye si w malad. Si w pa ta ranmase. Li grangou bagay, ou pa s on wont sa ye? S on wont sa ye wi John. Ou on jenn gason gra konsa ap mache achte afè moun kredi. Ok, ok. E Richie a fò m jwenn avè l. Kanmenm fò m jwenn a Richie e m konnen m ap chanje rad sou mwen pou m jwenn a Richie. Wi. Sa Richie gen pou wè avè m nan? Ou tande? Nou ta pa gen Richie menm nan penti non. Men si yo ta pentire l di Richie l ap chire l a kout kouto. Nou poko fè l. Kòman ye, sa k pase? Ki mirak? Enben, m pa fè anyen lakay la, m pase wè nou, kòman nou ye, sa k pase menm? E lakay ou, m ta prale la. Sa k genyen? Oh oh, nan zen m ye la. Zen ki zen sa? Eh eh, ou pa tande yo kidnape Jude? Kisa? Ah ah. Depi kilè? Si se pa t Valérie, m pa t konn ka m. E kote Jude? Se danse m t ap danse. Kote? Jude anndan, li malad. Jude malad, okontrè, m bezwen w pou kapab pou m al wè doktè ansanm avè l, paske m pa konn si yo pa kouche li, m pa konn si m pitit mwen. An! Kòmsi bagay sa kite Ayiti, l antre Sendomeng tou? Kidnaviris la antre isi? Kidnaviris la antre nan Sendomeng. Eh, gade yon vye viris mezanmi. Yo kidnape pitit mwen, se pa Valérie m t ap pèdi l. Se sa k fè w wè lè yon moun vin bò kote w, se pou w gade moun nan byen, konpè. Sonje sa m te konn ap di w la? Konpè. Sonje jan w te konn ap maltrete ti pitit la? M regrèt, m regrèt m te konn ap maltrete pitit la wi. Kounye a w ap pran konsyans pou w pa maltrete moun lè yo vin bò lakay ou ankò. Konpè, m pa konn maltrete moun. Se fi a, fi a li gran gwosè bout dèyè l la fò li chache gason konpè. Men se pa, e pa maltrete. Li gen gwo dèyè vre. Wi, e gwo, e gwo, an dèyè gwo. Men kwa, e pa mete men sou pita. Non, m pa fè. Oh, men la, ou konn frè a. Ok, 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 konpè. Ou konn frè, men kote June, ban m al wè l non. Mezanmi, ban m al wè June mwen. Oh, film sa. Yo, man. Yeah, yeah, lòt bò a m pral la, man. M poste, man. M poste, m ap jere may mwen. Yeah. Enben, pa gen pwoblèm, m ap tann ou, papa. So m la. Yeah, yeah. Anfòm, anfòm, anfòm. Ah. Yon bèl ti gason. Tann mwen la. Tann mwen la, m konnen kiyès ou ye. Ah, ok. Bonswa, mesye. Bonswa. Silvouplè, yon moun m ap chache nan zòn nan la, li rele Kalina. M p ap ka wè l, silvouplè, ou pa rekonèt moun nan zòn nan la? Kalina? Ou rekonèt li? M prezante. Mwen se Beto. Mwen se Jennifer. Anchante, Beto. Mèsi. Ou trè bo, wi. Men, pandan se tan, m gen kay, m gen kòb, m gen machin, m gen tout bagay. Sa w panse? So, ou gen kay, ou gen kòb, ou gen machin? Wi, m gen tout bagay paske m pa gen moun sou mwen non. Sa w ye, yon satan w ye? Oh, kòman satan an? Bon, ou vin sou mwen, ban m di w cheri. Ou vin sou mwen, ou di m ou gen kay, ou gen machin. Jis, Non, èske m sanble satan? Gade m byen pou w wè. Ou vin tante m? Èske m sanble satan? Non, si w te parèt sou mwen, cheri. M ka renmen w, m ka renmen w, cheri. Ah, ben di m ou renmen m klè, men pa mete kay, pa mete kay, pa mete. Poukisa? Devan. Poukisa? Sa pa anyen, sa pa anyen paske m pa gen moun sou mwen. M bezwen yon moun sou mwen. Kounye a m ap vin nan kay mwen avèk yon sèl timoun. Ti pitit mwen pa menm la menm, li ka marenn li. Ah, men cheri, ban m di w, si w renmen m, parèt ou di m ou renmen m, nou fini. Mwen menm si m renmen w tou, n ap ansanm, men ou pa gen dwa di m kay, ou pa gen. M ta byen renmen posede w. Se vre? Pale. Non, ou p ap kapab. Kòman? Kòman m p ap kapab? Kisa m manke? Sa m manke? Oh, non, w ap kapab, cheri. Oh, m pa t wè si w t anfòm konsa. An palan de sa, kote w pral la? Ah? Pi ba m ap rive la, foto. On ti vire ankò pou m gade. Kisa m manke? Ah, bon. Ou anfòm. M pa t wè si w t anfòm konsa, non. E, wi, ou ka posede m, wi. Ok. M ka ba w nimewo m pou w rele m, pou w kontakte avè m. A votre plaisir, chérie. Ok. M retire kòd la pou ou. Rele m, m ap tann apèl ou wi cheri. Pa bliye non. Dakò. E non an se kòman? Jenica. Jenica. Ok, mèsi Jenica. Ok. M ap rele w. Dakò. Ann ale non. Kisa w t ap di avè mesye a la manman? Mwen renmen konnen pou antre. Kisa cheri, kisa? E bagay sa m pa renmen avè w la wi. Ou pa vle m gon moun nan vi m? M pa di sa non manman, sa m pa mande kisa w t ap di a mesye a. Ah non, si w kòmanse depase lè bòn. Non, m pa nan bagay sa ansanm avè w. Ann ale. Manman! Ou bay moun nan jere yon dosye, li fè w konnen li ka jere l byen, gade sa l fè. De kokobe, si m si m konnen mesye sa yo te ranse konsa, m pa t ap janm pran laj, epi m p ap pèdi lajan sa non. Eh, Gabriella ka panse m ap pèdi lajan m nan, m p ap pèdi l paske sa nan tèt mwen, fò m jwenn ansanm avèk moun sa yo. Kòm yo gen plan pou yo sòti bò isit la, m aprann sa pou y al fè vi yo yon lòt kote. Fò m jwenn kote moun sa yo fè a, m ap nan mouda yo paske m renmen fi sa twò frekan. Fò m ale, m pa ka rete chita la. Fò m ale, m kontinye panse bagay sa paske.